Nou kab remake depi ane a kòmanse, de kisa n ap pale? Tèm ane a, se yon ane pou kisa? Pou mwen devlope, pou nou devlope e reflete le caractère de Christ nan lavi nou, e pa vre? E youn nan karakteristik ke Kris, ke Bondye genyen, se ke Dieu est amour. Sa vle di m pa ka reflete karaktè Kris la san lanmou. Kòm ou etidye deja nan depi janvye de sa n ap pale, e m panse fò m veye pou mwa davril pa pran m ladan li, selon jan Bondye va pouse dirije seri dansèyman yo. Bib lan di ke À ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Jodi a nou wè lèzòm ap kouri dèyè tit, e pa vre? Se la titromani. Ou wè moun vin bishop, archibishop, jiskaske nan yon sektè pwotestan, yon talè yon nèg ap di l se pap. E pa vre? Nou wè moun ap kouri dèyè tit. Men Bib lan pa di tit ap fè yo konnen w se moun Bondye. Èske l di sa? Jodi a nou gen anpil doktè, e pa vre? Yon moun ki gen yon doktora an Filemon. M kontan yon moun ki gen yon doktora an Filemon. Sa vle di wè liv Filemon an, li gen yon doktora nan liv sa a sèlman. Bon, kounye a la, m te panse sa se yon bagay, m di sa se yon bagay, men yon moun ki gen yon doktora an Jan 3 vèsè 16. Bon. Enfòme w a tande, w a tande bagay ki gen. Sa vle di anpil etid. Lè n ap pale de etid la, fò nou etidye. E gade pou montre w kantite bagay ki gen nan yon vèsè. Doktora p ap pèmèt yon moun fin konnen sa k gen nan yon vèsè. Paske vèsè sa a pale de yon Bondye enfini e mwen m se yon èt fini. Kòman yon èt fini kapab defini lenfini? Lenposib, e pa vre? Sa vle di pa gen yon doktora ou ka gen nan yon dimansyon k ap pèmèt ou rive nan yon dimansyon kote ke w fin konnen. Èske nou dakò avèk mwen? Men, youn nan bagay ke nou konnen nan Bondye, se ke Dieu est amour. E Bib lan montre ke pa gen anyen, pa gen pozisyon, pa gen nivo de konesans ke mwen avè w kapab genyen ki kapab yon kritè ki di nou se moun Bondye. Men kritè ki ka fè yo konnen ke nou se moun Bondye a, si donk nous avons de l'amour les uns pour les autres. Si nou renmen youn lòt, e pa vre? E nou te fè diferans nan jou pase yo, nan lòske Bondye ap pale de renmen, li di, renmen pwochen w, nou te gad kiyès ki pwochen w, e pa vre? Opwen nou te di, gon mesye anba a ki nan Vilaj de Dye a, m p ap fè, m p ap fè, m p ap fè piblisite pou fòtifyan, paske fò pa lonmen non fòtifyan sa yo twòp, paske yo vin vedèt sou moun. Ou konprann sa m di la, ou pa ka ap fè pwomosyon pou bagay. Yon mesye ki nan Vilaj de Dye a, li se pwochen m. Lè Bib lan di renmen pwochen w, yon kriminèl se pwochen w. Moun k ap fè konplo pou touye w se pwochen w. E Bib lan di renmen pwochen. Nan parabòl di bon samariten, ki se tèks kle ki lye avèk bagay sa a, ou kapab remake bon samariten an, li pa konnen pwochen. Se pandan l ap pase, se yon prèt, se pase l ap pase. Li wè yon moun, li pa konn moun nan menm. Sa vle di pwochen w se sila ke w pa konnen. Sila ke w pa konnen ni an pent ni an penti, se pwochen w li ye. Frè m se pwochen m tou. Men l pa sèlman pwochen m, li se frè m. Ou konprann? Gen moun ki pwochen w sèlman. Men l pa frè w, li pa zanmi w, li pa anyen, ou pa gen okenn relasyon avè l. Dabò w pa konnen. Ou tande byen? Bib la di w renmen pwochen w, sa vle di yon moun ke w pa konn anyen de li. Ou sèlman jou, ou sèlman wè l. Bib la di w renmen. Bib la di w renmen sila yo dans les béatitudes k ap pèsekite w. Moun k ap rann lavi w difisil, Bib la di w renmen yo. Bib la di w renmen ènmi w. Ou wè kote m sòti? Si Bib la di m renmen pwochen m, moun mwen pa konnen, Gad m ap pran bagay la di pwen de vi makwo, m ap pran l global. Pwochen m, moun ke m pa konnen. Kounye a, lè l apwoche pi prè, yon moun ke m ka konnen, men k ap nwi m, k anpeche la, ki anpeche m gen pè, k anpeche kè m kontan. Bib la di pou m renmen l. Moun sa a se yon pèsekitè. Moun sa a, e pa vre, se yon ènmi. Li ka pa ènmi w, men l pèsekite w. Men l ka ènmi w, Li ka pèsekite w tou. Èske n tande byen? Bib la di w renmen l. Si m dwe renmen pwochen m, m dwe renmen moun k ap pèsekite m, moun k ap fè m mal, aplifòt rezon m dwe renmen frè m, sè m. k ap fè m byen, ki renmen m tou. Sa vle di pwochen m nan pa fòseman renmen m, ènmi m nan pa fòseman renmen m, pèsekitè m nan pa fòseman renmen m. Bib la di m fòk mwen, e l ka fè tout manèv pou l detwi w, epi Bondye ba w yon lòd pou kisa pou w, moun ki dèyè detwi w la. Ok. Si moun sa a, sa eksplike lanmou ke Bondye ap rele menm avè w pou n genyen an, se yon lanmou ki pase de lòdinè. Nou sonje lè nou t ap gade lanmou semèn dènyè, nou te wè Farizyen yo renmen kiyès? Moun ki renmen yo. E pa vre? Farizyen yo, kisa yo fè? Yo renmen moun ki ren-, sa vle di yo fè jès tou ak moun ki fè jès avèk yo. Yo ede moun k abitye ede yo. Gen moun si w ap ede yon moun, l ap di, "O, moun sa a renmen ede m, men m ap vin ede l tou. Moun sa a renmen ede m." Men ou kwè w konte kantite moun ki ede w, ke w pa t janm ede w, ke w pa t janm konnen w. Bondye pa rele w pou ede moun ki konn ede w. Bondye pa rele w pou onore moun ki konn onore w. Bondye rele w pou onore moun. Èske n tande byen? Bondye pa rele w pou onore zanmi w, Bondye rele w pou onore moun. Lè w wè moun, ou pa bezwen konn koulè l. Ou pa bezwen konn laj li. E pa sèks li k regade w. E pa nivo detid li k regade w. Lè w wè yon moun, senpman wè yon moun. E si l se yon moun, li merite onore. Li merite e l merite lan. Se konsa pou wè. Lanmou sòti nan Bondye, e premye kote Bondye bezwen ke moun sove yo manifeste, egzèse lanmou, se premyè enstitisyon ke Bondye kreye a. A lorijin, Bondye bay nesans avèk plizyè enstitisyon. La premyè enstitisyon ke Bondye bay nesans, se lafanmi. Dezyèm enstitisyon ke Bondye bay nesans, se donk lè nasyon. Twazyèm enstitisyon ke Bondye bay nesans, se donk le gouvèneman imen. Katriyèm enstitisyon an, se legliz. Et l'église est devenue la gardienne de toutes les autres institutions. Legliz, e li vin gadyèn nan, se li pwotektè tout lòt enstitisyon yo. Èske nou tande byen? Li pwotektè tout lòt enstitisyon yo. E piske legliz, lafanmi, li se premyè enstitisyon, tout desizyon Bondye ap pran, li pran atravè lafanmi, paske misyon lafanmi se youn nan misyon lafanmi. Premyè misyon lafanmi, se glorifye Dye. Dezyèm misyon lafanmi, se la reproduction de la race humaine. Èske nou tande byen? Premyè misyon de la famille, se glorifye Dye. E dezyèm misyon de la famille, se kisa? Reproduction de la race humaine. Twazyèm misyon de la famille, se donk edike, se donk oryante. Paske n ap repwodui sosyete a, enben n ap bay sosyete a oryantasyon, edikasyon. E sa k fè, maten an, tèm n ap trete pou maten an, se konesans ak lanmou, lanmou e konesans, se fondasyon yon maryaj dirab. Lanmou, konesans, de bagay sa yo se fondasyon pou yon maryaj dire lontan. Tout pwoblèm ou wè sosyete a genyen an, li pa pran nesans lòt kote. Li pran nesans nan disfonksyonman fanmi yo. Depi fanmi yo pa mache byen, legliz la p ap ka mache byen. E depi legliz la pa ka mache byen, sosyete mikwo a p ap ka mache byen. Depi sosyete mikwo a pa ka mache byen, m ap di bon, depi makwo a p ap ka mache byen. Èske nou konprann byen? E sa k fè, lanmou, lakonesans, se fondasyon maryaj la. Nou ta renmen atire atansyon maten an sou lwa lanmou. M ap mande studio a pou l mache slide la pou mwen, silvouplè. Sou lwa lanmou nan relasyon, nan relationship, kòman lanmou fonksyone. Pi gwo pwoblèm ki egziste. jodi a, se paske yon pakèt moun antre nan maryaj san yo pa konn sa maryaj ye. Èske nou konprann sa m di a la? Anpil moun ki antre nan maryaj, yo te antre nan maryaj, yo t ap fè yon pale, yon mikwo-twotwa avèk yon pakèt ti jèn nan legliz, epi yo di yon ti jèn, y ap mande ti jèn yo, lè w gran w ap marye, a ki w ap marye, y ap poze yo kesyon sou maryaj. Yo di, poukisa w ap marye lè w gran? Gen youn ki di, men m ap marye, fò m marye kanmenm. M ap degaje m travay pou m marye. Epi li tèlman ensiste, li menm kanta pou li, fò l marye. Epi yo di l, poukisa l marye? Li di, men menm, m bezwen mwen menm tou pou mwen ap manje, yo mete diri m nan plat, yo met sòs pwa m nan plat, yo met sòs mwen nan plat, epi m wè vyann nan wo. Epi yo ban m ji. Ou wè madanm mwen mete m la, madanm mwen te la, li di pou yo ban m anpil ji. Paske l konn wè kòman y ap sèvi papa l. Èske nou avè mwen la? Li konn wè kòman y ap sèvi papa l. Egal, li reve li menm tou pou l wè y ap sèvi l kòm yon wa konsa. Se sa ke m ap di paran ki la yo, sèvi pitit ou tankou, depi l piti tankou yon wa. Ti gason an e ti fi a tankou yon rèn. Pou l pa bezwen yon gason pou ale, pou al ba l atansyon. Èske nou avèk mwen la? Anpil moun antre nan maryaj pou de rezon, pou de wrong rezon. Ok? Kisa k motive moun nan marye? Gen moun ki bezwen marye, li di se paske tout branch cheve nan tèt li gon lè l rete nan mwa. Èske w avèk mwen la? Tout branch cheve nan tèt li kanpe. Pa gen moun la, ou konn rete gen de lè w rete konsa, si w pa nan anyen pou wè tout branch cheve nan tèt ou kanpe. Hein? Wi, tout son tresayi, ou santi tout ti son ap mache, pa vre? Yo ka se alelouya, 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 kanpe an plas la. Èske nou avèk mwen la? Moun nan di konsa, bon, pou sa m santi nan kò fizik mwen, gen fi k di m bezwen yon gason, gen gason k di m bezwen yon fanm. Nou avèk mwen? Epi moun nan antre nan maryaj. Lè m te vin bò isit, m ap kondui depi 1994, yo mande m pou m al pran yon tès, paske malgre m t ap kondui nan peyi m, yo mande m isi a fò m pran yon tès. E m panse anpil nan nou k t ap kondui nan peyi nou, lè n vin la, yo mande nou pou n al pran yon lòt tès, se pa vre? Ni mwen ni madanm mwen, yo fè n al nan motè veyikil, al pase yon tès. M pase tès sa a de fwa, premye fwa m pase l m tonbe, dezyèm fwa m pase li, m bon. Avan madanm mwen bon, madanm mwen pase l nenpòt twa fwa, pa vre, twa ou kat fwa. Yeah. E paske avan yo ba w di, avan yo ba w li pèmi kondwi sa a, yo tyen aske ou kalifye pou li. Malerezman, legliz chita ap marye moun san l pa kalifye moun yo avan. Èske nou konprann sa m pale la? E moun yo, lefètke yo marye san yo pa kalifye avan, yo pa konn sa maryaj la ye. Egal, pi gwo danje ki gen nan lanmou, se lòske w senplifye l, ou pa konn sa l ye. Èske nou konprann sa m pale la? W ap di moun je t'aime, mande w sa lanmou ye, ou pa konnen. Gen kat tip, gen kat, lè n ap pale menm avan n ap pale nou di, m renmen w. Swa nou itilize mo m prefere w, swa nou itilize mo I love you, I like you. Answa kit ou di I love you an anglè. Men lè w antre nan grèk, gen kat mo ki defini lanmou. Sa vle di yo pa sèlman di lanmou nan grèk. Yo itilize kat mo pou spesifye lè y ap pale de lanmou, de kisa y ap pale. Ok? Pou spesifye lanmou, pou di de kisa, ki kalite lanmou. Mèsi, sè Semèt. Mwen renmen sa, sè Semèt. Ede m. Ki kalite lanmou n ap pale? Premye a, se fileo, ki se lanmou fratènèl. Dezyèm nan, rete, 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 rete anlè mwen, silvouplè. Dezyèm nan, se eros, ki se lanmou madanm ak mari. Twazyèm nan, se strego, ki se lanmou friendship, yon moun, ou a yon kòlèg konsa la, nenpòt moun, yon zanmi. E agape, agapao, ki se l'amour de Dieu. Èske nou konprann sa? Kat mo sa yo, atravè Labib, se kat mo sa yo ki defini, ki, ban m mo a non, ki pale de lanmou. Kat mo sa yo. Lè Bib lan di ke, lè Bib lan bay nan Efezyen dè rekòmandasyon, Nou pral gade rekòmandasyon sa yo nan sa. Lè Bib la di fanm soumèt ou a mari w menm jan a Senyè a. E l di mari an, li di, rezon l bay a ki fè w dwe fè sa, li di paske mari an se chèf fanm nan. Kisa l di mari a? Chèf fanm nan. Pifò fwaye k kraze, se vèsè sa a k kraze. Wè mwen di, lanmou ak konesans se fondasyon maryaj la. Nèg la kanpe l di mwen se chèf kay la, m fè sa m vle. E se pa sa Bib lan di la a. La a, pandan w ap pale de lanmou an la, fòk ou gen konesans kisa lanmou an ye. Èske nou avè m la? Wi, Bib lan di le mari est le chef de la femme, men sa l vle di la a? Mo ki ekri chèf la la, se yon mo ki se an grèk, ki se kephale. Le mot kephale vle di tèt. E si w ta pran nan rasin latin li, se caput, caputis ki vle di tèt. Depi w wè tèt, ou wè sèvo. Depi w wè sèvo, ou wè l'apanage de la pensée, domaine de la réflexion. Lè l di le mari est le chef de la femme, li di mari an se sèvo kay la. E sa k fè yon gason pa dwe parese. Kisa l di mari a ye? Sèvo kay la. Se li, mèsi frè Denis. Ou wè frè Denis di w bagay la, m pa bezwen gade, men m konn se frè Denis ki di l paske n ap fè l ansanm. Se mari an, se sèvo kay la. Se li ki gen responsabilite devan Bondye pou l panse pou bonè kay la. E sa k fè l pa ekri nilpa se yon fanm pou ki mete vizyon kay la. Non. E gason pou etabli vizyon de la mezon. Si gason an absan, gason an se yon gason pantalon l lanvè. Li pa gen pantalon sou li. Sa vle di yon gason iresponsab. Lè sa l kite yon fanm defini vizyon mezon an pou li. Men oryantasyon yon mezon se gason k bay li, se sa chèf la ye. Èske nou avèk mwen la a? E li ki bay oryantasyon an, ki defini ki kote nou pral a fanmi an, kisa nou vle pou fanmi an e kisa n ap fè pou n atenn objektif lan. Kounyela, gason an èske l ka fè l poukò l? Lè gason an fin etabli vizyon an, l fin gad vizyon an, li dwe vini jwenn madanm ni avèk vizyon an. Nou avèk mwen la? E ou gen dwa gen de bagay ou met nan vizyon k pa nòmal, fi a fikse l. Paske Bib lan di fi a kisa l ye? Se èd. Èd pa mèt. Èske nou avèk mwen la? Èd la pou l ede. Èd osi enpòtan. Kèlkeswa sa w ap fè, kèlkeswa jan w te kwè w gran, depi w pa gen moun pou ki ede w chire. Li te mèt te 1 pousan patisipasyon èd moun nan e li fè w atenn 100 pousan an. Pa janm neglije bòn batri an. Pa di lefètke m gen motè machin nan, zafè bòn batri an. An bon, pa gen yon bòn batri k vann 5 dola, m ba w garanti. O, mezanmi, pou kiyès ki te ban m revelasyon fuse la? Oke, e ou ki te ban m revelasyon fuse la? Gade, ou gen motè machin nan, w achte l byen chè. An bon, gon fuse ki pa mache la, ki li a starter a, ou pa achte fuse la mete nan machin nan, m ba w garanti machin nan p ap ma. Pa janm neglije patisipasyon pèsòn moun nan sen w. Menm si w wè pi fò travay la se ou k ap fè l. Men moun ou wè k met ti zong li an, onore l pou ti zong li l mete a. Paske gen moun ki pa met anyen, gen moun ki pa met anyen. Kounye a fò w ankouraje l pou w wè kòman l ka pase de zong nan a tèt dwèt la. Li pran premye falanj lan. E pa falanj yo rele bagay sa yo, dezyèm falanj lan. Tèlman 1. Falanj, falanjin, falanjèt. Èske nou avèk mwen la? Pou w pran tout jiskaske w pran dwèt la, lè w fin pran dwèt lepous, w a pran lendèks, w a pran lemajè, w a pran lanilè, lorikilè. Men fòk ou pran pa, pase sa ak moun nan, pa nwi li. Èske w avèk mwen la? W ap di m nwi, men afè sa avèk sa. Nou konprann sa m di a? Sa vle di, men lè Bondye plase w chèf, li pa ba w dwa deside pou san madanm. Lè w chita nan pye Bondye, Bondye ba w vizyon an, vizyon an kòmanse serye, se lè w pote l bay madanm ou. Toutotan w poko bay madanm ou, li poko serye. Madanm ou pa gen dwa ap tande vizyon an deyò. Vizyon an pa gen dwa pale deyò, madanm ou poko konnen. Se madanm ou pou apwouve vizyon an. Ou chèf, men se madanm ou pou apwouve vizyon an. E sa fè gason k serye, ki konprann, m ap pale de lanmou ak konesans, se fondasyon pou maryaj ma. Tande byen, gason ki gen konesans sa lanmou ye a, lè w wè Bondye fin di l yon bagay, premye moun l al di l, l al di madanm li. Paske Bondye konn fin di w yon bagay, li voye madanm, li bay madanm ou revelasyon pou l konplete l, se yon fason pou konnen gon entèdepan. Gen de lè Bondye pa di w tout bagay la, li ba w moso. Epi l voye w jwenn madanm ou pou w al pran lòt moso a pou kole l pou l vin o. Èske nou avèk mwen la? E sa k fè, lè w gen konesans sa, gason ki konprann nan, li pa kite fanm dirije l. Depi w kite fanm dirije w, nan peche. Kèlkeswa gason, se fanm k ap dirije w, ou nan peche. E madanm ou k ap dirije w la tou, li nan peche. E si legliz ap fè bagay li serye, antanke fanm l ap mete w chita, antanke gason tou y ap mete w chita. Nou se de enfidèl. Paske timoun n ap leve yo p ap ka dwat. Fwaye yo menase, fwaye yo, paske yo te wè manman yo k t ap dirije, tifi yo pral kwè yo ka dirije mari yo tou. Men kounye a, papa l te iresponsab. E sa k fè manman l te dirije, men li menm li panse l ka al dirije mari l, men mari l pa nan rans. Ou wè fwaye sa tou ka? Sa k fè sa paran yo ki bay move sè. E y ap fè gason ki respekte tèt li, ki gen konesans, li pa kite fanm dirije l. Men gason ki respekte tèt li tou, li pa janm pran desizyon san madanm li pa apwouve l. A, fò fè ekilib sa, tande. Pa tande premye a sèlman non, tande dezyèm nan tou. Gen de erè pou pa janm fè nan vi w antanke gason. Kite fanm dirije w. E premye erè a. Depi w kite fanm dirije w, w nan peche. Ni ou ni fanm nan, nou tou de nan peche. E dezyèm erè pou pa janm fè nan vi w, pou pa janm deside san madanm ou. Jamè. Ni nan dòmi ni je klè. Si w fè yon rèv ou w pran yon desizyon san madanm ou, al mande Bondye padon. Pa janm fè sa. E dènye moun pou ki pa avè w. Legliz ka pa avè w, depi madanm ou avè w, ap rive. Èske nou avè m la? Pa janm kite madanm ou pa avè w. Dayè madanm ou gon sizyèm èy. Tout moun pa konprann kòman fanm fonksyone ak tou de bò sèvo l. E gason fonksyone sèlman avèk bò sèvo goch la. Èske nou tande byen? Sa vin pèmèt fanm li miltitach. Ou pa remake fanm miltitach? L ap fè manje, l ap pran swen timoun, l ap pote timoun lekòl, l ap fè pwòpte nan kay la, li ka fè tout yon sèl kou. E èd. Èpè, se konsa èpè ye. Bondye fè èpè a konsa. E sa k fè, gen le mo k tradui èd la nan Bib lan vle di sekou. Mo grèk ki tradui mo èd la nan Bib lan pou medam yo, medam yo bezwen konn sa, mo sa a li tradui pa sekou. Sa vle di Bondye te kreye la femme au secours de l'homme. Èske nou avèk mwen? Ok, good. Bib lan mande medam yo pou yo respekte mari yo, e l mande mari yo pou yo renmen madanm yo. Se paske tou natirèlman, fanm tou natirèlman renmen. Fanm gen yon bagay yo rele l'instinct maternel. Ou se mari l la, l konsidere w tankou pitit li. Fanm toujou ap sirpwoteje w. Èske nou avèk mwen la? Fanm pi bon moun ke gason pa nati. E sa k fè m di medam yo fè anpil pridans. Paske lefèke fanm pi bon moun ke gason, gason pa nati li di. Si w pran yon nèg, nèg la pa renmen w, w ap soufri anpil. Paske gason nan nati li, li di. Gason lineyè, gason pa ka wè bagay yo an liy brize. Fanm li menm li wè bagay la an dyagonal, an liy brize konsa, tèt anba, tèt anlè. Èske w sa m di w la la? Ou wè yon ti bèl l ap fikse w. Èske w wè la? Gason li menm li straight, dwat konsa, konsa, chout wè bagay la. Ou konprann? Paske l fonksyone a yon sèl bò sèvo, ki se bò sèvo goch la. Epi fanm nan, l fonksyone a tou de bò sèvo. E sa k fè si w pa gen èd sa bò kote w, ou chi. Bib la di, m ap li tèks sa pou n al nan diferan apelasyon lanmou an. Li di ke, Femmes, soyez soumises à vos maris, comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Toutes choses, sa pa vle di nèg la di w al vòlò, w al vòlò. Toutes choses, sa se tout sa nèg la di w ki anndan plan Bondye a. Paske maryaj la, li, Bondye anlè. Dans l'organigramme de Dieu, c'est Dieu. Nou avèk mwen? Mari a, madanm nan, timoun yo. Èske nou wè l? Kiyès nou wè k anlè nèt? Dieu. Kounye a gen sa y ap rele w délégation d'autorité. Si donk ou gen yon enstitisyon, ou se CEO enstitisyon, se ou k fè enstitisyon, e ou k fè enstitisyon, se fondatè enstitisyon an, e ou k mèt li. Epi kounye a la, pandan w fin fè l la, epi ou rele yon moun, ou di l, ou menm mwen mete w direktè jeneral enstitisyon an. Men kiyès ki mèt enstitisyon an? Ok. Kounye a la, lè w pa la, kiyès ki gen dwa pran tout desizyon? Direktè jeneral la, pa vre? Men kiyès ki ba l otorite pou l pran desizyon? Ok. Kounye a, lè mèt la, pa mwen non, pa bagay sa. Lè mèt la ba l otorite pou l pran tout desizyon, mèt la di, men ki kote w ka rive, men ki kote w pa ka rive, pa vre? Yo rele sa délégation d'autorité. Sa yo rele yon otorite delege. Sa vle di menm si ou wè moun sa anlè men l pa mèt. Yo ba l lòd, men kisa l dwe. Mari a resevwa lòd de Dieu, paske dans l'organigramme de Dieu, c'est Dieu, le mari, la femme, les enfants. Tout, men sa k fè, lè yon mari kite madanm nan ap chache Bondye, pa sèl mari sa, li defaze. Paske se Dieu anlè. Moun ki dwe ap pran nan men Bondye pou pote anba, se mari an. Mari a pa dwe kite madanm nan moute pi wo pase l al pran. Èske nou avèk mwen la? Paske antanke chèf, moun ki dwe al kot CEO a, mèt konpayi a, fondatè a, al pran enfòmasyon, e anplwaye yo? M konnen ke teyolojikman, selon Apokalips, nou gen yon wayòm de sakrifikatè. Il a formé un royaume de sacrificateurs pour tous les hommes. E pa vre? Sepandan, nou tout ka al kot Bondye, men an matyè de responsabilite familyal, Bib lan di gason an, li dwe toujou ap chache Bondye pou kay la. Plis ke tout moun nan kay la. Depi gason an p ap fè sa, gason an enfidèl. Èske nou konprann sa m ap pale la? Gason enfidèl. E sa chèf la ye wi. Chèf la pa, e chita, m fin pale. An, chèf chita, fin pale, sa w vo? Ki lè w al devan Bondye pou fanmi an? Ki plan w pou fanmi an? Ki pwojè w pou fanmi an? Èske w wè kòman timoun yo, kisa n ap fè pou n sove timoun yo? Èske nou avèk mwen la a? Ki kote nou vle mennen timoun yo? Ki kote nou vle mennen mezon an? Nan 5, nan 6 an, nan 10 an, ki kote nou vle ri? Men sa chèf la ye. Egal, jou ou konnen sa chèf la ye a, kay la ap mache pi byen. Sa se konnen, anvan w marye, ou dwe konn sa. Anpil nan nou, nou gen pèmi kondwi nan men nou, san n pa chofè, nou pa t pase nan oto lekòl. N ap mennen fanm, konprann, pou nou mennen fanm, yo di l'Haïtien s'aime l'un sur l'autre. Sa vle di lanmou pou nou se la sexualité. Sa vle di nou renmen paske dèyè nou grate nou, paske nou gon pati nan kò nou k ap grate nou, nou renmen. Sa vle di y ap tik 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 pou nou, lè l fin tik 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 pou nou, depi w tande tik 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 la fini, mizè nan wèl nou. Kalme, mèsi anpil. Nou konn bout mwen. Tèt chaje. Y ap fin foure dwèt nan je w, lè fini wè, w ap konnen tout vè lèv w ap kriye. Lè w konnen byen, lè w fin kriye anba, w al kriye anlè. Regardez le monde. Yo konn, w tande yo di m kalme m bas. Tande byen, tout bagay yo se kòm. Fanm nan dwe respekte mari l jan legliz lan dwe respekte Kris. Epi mari an dwe renmen, aprann renmen madanm li, menm jan Kris renmen legliz la. Ala gon gwo pwoblèm la wi nan bagay la la. Renmen madanm ou menm jan Kris renmen li. Mesye, menm gen de lè m rete legliz strese m lè m ap gad eta legliz. Mwen wi, m ap gad eta tèt mwen tou wi, m bliye si m ladann nan. Epi, e kòmsi m wè legliz ban m kè plen. Pandan m wè legliz ban m kè plen an, paske sa m ap gade yo, defo m ap gade yo, m pa genyen yo. Men m bliye, m tèlman wè defo toutotou. Ou wè sa w gad defo toutotou de ou, w ap bliye si w chaje defo. Paske youn nan bagay ki fè moun chanèl anpil, se lè w ap konpare w a moun. Ou wè lè w ap konpare w a moun, w ap pi chanèl ke tout moun w ap konpare w avè yo a. Paske w ap tèlman wè moun ki gen defo ke w pa genyen. W ap wè w gon siperyorite ki nètman ale pa rapò a lòt moun yo. Epi lè sa a, ou menm ou pa pou w merite chan. Èske nou konprann byen? E y ap fè lè w bezwen sèvi Bondye, pa konpare w a moun ki bò kote w, paske w ap toujou wè moun ke w pa kamarad nan Bondye. Lè w bezwen sèvi Bondye ak fidelite, pa gade moun bò kote w, gad Bondye. E lè w gad, kou w kòmanse gad Bondye, kontanple Bondye nan twòn li, w ap kòmanse wè kantite defo w. Ou ap tèlman wè w gen defo, ou p ap gen tan pou wè defo moun sou kote w pou kritike. Èske legliz la la avè mwen? E sa fè se kòm Kris a renmen legliz. Ay, Kris renmen legliz malgre eta legliz la. Yon legliz adiltèz, men Kris renmen l. Ou konn sa sa vle di yon legliz adiltèz? Chak fwa mwen avè w peche, nou fè adiltè. Men Kris pa repidye nou non. Men menm avè w nou repidye yo, Bib lan di se paske kè nou di. Men se pa eksprè n fè tou, se paske legliz pa t fò. Èske nou avèk mwen la? Moun ou wè sa pase yo, e pa paske yo move moun ki fè sa pase yo non. Atansyon hein. Moun ou wè, gen anpil moun ou wè ki divòse, se de moun ki renmen Bondye. Se pa volontèman sa rive. Moun nan pran kou, moun nan se nan lagè li ye mezanmi, li pran kou, ba l chans li. Èske nou avèk mwen la? Tout moun ka tonbe. M pa tonbe nan menm sitiyasyon avè w, men m tonbe nan domèn pa m. E lè Bondye ap gade, Bondye di moun sa a gon pwoblèm divòs, men menm mwen gon pwoblèm lang long. Èske nou avè m la? M pa konn si nou konprann sa m ap pale la. Sispann kalonnen moun, sispann detwi moun, sispann fini a moun. Gade Bondye, lè w gade Bondye, w ap wè anndan fwaye w la ou pa divize, men gade èske w respekte mari w. W ap wè ou pa divòse, w ap gade èske w renmen madanm ou, èske w viv byen ak madanm ou. W ap wè w pa divòse, men èske w gen madanm ou sè l? Èske w avèk mwen la? Ou avèk mwen la? Petèt moun ki divòse sa e pi onèt pase w. Paske l di ke moun nan enfidèl, m sòti, tout moun wè m sòti. Men ou la anndan kay la, w kontinye viv tankou dyab. Epi w ap kritike moun nan. E pa felisite m ap felisite divòs non. Bondye kont divòs. Èske nou avèk mwen la? Men mwen avè w nou gon defo kalonnen moun ki dyabo. E nou kòmsi depi moun nan divòse pou nou li pa konvèti. Non, moun nan fè yon peche. E peche a ka diskalifye l pou yon seri de bagay l ap fè pou Bondye. Èske w avèk mwen la? Paske chak peche gon kose, gon peche m fè, peche sa diskalifye m pou yon bagay. Men m toujou rete homme de Dieu, m toujou rete moun Bondye, m toujou rete femme de Dieu, m toujou rete zafè Bondye. Ou pa ka pann moun. Se kòm. Nou dakò? Lanmou sa a, m ap kòmanse anba. Gen moun ki gade m. Lanmou fileo, lanmou fileo se lanmou ke frè gen pou sè l. Frè gen pou sè l. Lanmou ewòs se lanmou mari gen pou madanm. Lanmou fileo m di se lanmou frè gen pou sè l. Lanmou ewòs se lanmou mari gen pou madanm. Lanmou sterego se lanmou amikal moun gen pou moun, tou senpleman sèvi moun eksetera. Se sa l ye. Fò nou pa melanje bagay yo. Pou yon maryaj mache, pou yon maryaj mache, ou bezwen jwenn la reyinyon de 4 lanmou sa a pou maryaj la mache. Èske n tande byen? Fi ou gason ou marye avè l la, li se frè w an Kris. Nan relasyon ant madanm a mouche a, fò nou di l tankou de frè ak sè. Èske nou konprann byen sa m di a la? Tankou frè ak sè. Tankou yon di, li di, o, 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 pa fè frè w tèl bagay. E madanm mwen e sè m li ye. Se pa vre? E kòmsi afè legliz, levanjil, se anndan legliz la li ye, epi depi n nan kay la.